Le Floridien Magazine, se yon randevou chak semèn sou chanèl YouTube jounal Le Floridien pou enfòme w sou tout aktyalite nan kominote ayisyen Florid la. Se yon bilten enfòmasyon pou w konnen tout sa k ap pase nan zafè politik, kilti, spò, edikasyon ak sosyete. Le Floridien Magazine se enfòmasyon nan bon ti mamit, san fòs kote pou w rete konekte ak kominote ayisyen Florid la. Mesdames et messieurs, byenvini sou chanèl YouTube Journal Le Floridien a lè de pwogram ebdomadè nou, Le Floridien Magazine, pou jounen jedi 2 avril 2020. Kòm ou konnen, Le Floridien Magazine se yon ekstansyon de Journal Le Floridien k ap pibliye nan Sid Florid depi 2001. Donk, nou vini avèk inisyativ sa a, se yon fason pou n ka pote aktyalite nan dyaspora, nan kominote ayisyèn nan Sid Florid la pli patikilyèman, avèk son e imaj. Donk, kòm ou konnen, aktyalite a, ankò yon fwa, domine pa pandemi sa a k ap fè raj atravè lemonn, ki se kowonaviris, pli presizeman kovid 19. Donk, ankò yon fwa, nou pral vini ak tout dènye chif yo pou ou, a aktè nou rankontre nan kominote a. E, pa egzanp, nou rankontre yon nurse k ap eksplike nou kòman sitiyasyon an ye nan lopital yo, e plizyè lòt aktè ki pral pale nou de ekonomi an, ki repèkisyon sa genyen sou ekonomi nan kominote ayisyèn nan, e egalman atravè lemonn. Non mwen se Dessalines Ferdinand, nou an plen kè de la vil Miramar, devan sa nou rele City Hall la, ann Ayiti nou t ap rele l lakomin ou ankò Hôtel de Ville. Donk, nou pral pran yon ti poz, n ap retounen toutalè a tout enfòmasyon yo pou ou, medam e mesye. If you want guaranteed big results in a short amount of time and your business is targeting Haitian consumers, you need to advertise with Le Floridien. La Floridienne is South Florida's most read Haitian newspaper with the largest circulation in Miami-Dade, Broward, and Palm Beach counties. La Floridienne is an independently owned free Haitian newspaper established in 2001 that comes out the 1st and 15th of every month. Keep up to date with the latest community news, political news, entertainment, sports, and social events in the Haitian community. Learn more at lefloridien.com. That's LEFLORIDIEN.com. Or call 305-610-7481. 305-610-7481. Medam e mesye, tankou nou te di w, kòm ou kapab remake, nou pa nan estidyo nou, nou nan vil Miramar, kote n ap prezante w edisyon 2 avril 2020. Ankò yon fwa, n ap di w ke aktyalite a tourne otou de kowonaviris, an kovid 19 pli presizeman. Pandemi sa ki kontinye ap fè raj atravè lemonn. N ap demare avèk chif yo pou ou, pou n di w ke jiska dat jedi 2 avril la, nan aprèmidi, 2 zè de laprèmidi, ebyen yo resanse atravè lemonn 987 875 moun ki enfekte pa maladi a. Gen 206 856 moun ki geri. Malerezman, gen 50 420 moun ki pèdi batay la fas a maladi sa. Si peyi Itali, ebyen se li ki pote labanyè nan ka de mòtalite, sètadi ke konbyen moun ki mouri avèk 13 915 desè pou 115 242 moun ki enfekte. N ap di w, nan moman n ap pale la, peyi Etazini, kote n ap viv la, ebyen se sa yo rele episant de maladi a, piske nan moman an se li ki anrejistre plis moun ki enfekte pa maladi a. Etazini gen 228 727 moun ki enfekte, gen 5 371 moun ki deja mouri e gen anviwon 10 280 moun ki geri de maladi sa a. N ap di w ke peyi, anfèt, eta New York, se sa yo rele episant maladi a. Donk, se New York ki gen plis moun ki mouri nan moun Etazini. Donk, New York anrejistre 2235 moun ki mouri, avèk eta New Jersey ki vini an dezyèm pozisyon. New Jersey gen 355 moun ki mouri. E eta Laflorid kote n ap viv la, ebyen fò n di w ke bagay yo kòmanse mongonmen tou, piske nan dat sa n ap pale w jedi 2 avril nan aprèmidi, yo anrejistre 7173 moun ki enfekte pa maladi a e gen 101 moun ki deja mouri, ki pa genyen batay la devan maladi an. N ap di w ke nan lide pou gouvènman eta Florid lan, ebyen, stope pwopagasyon maladi an, yo toujou kenbe yon seri de mezi yo te deja mete an plas depi semèn dènyè la, asavwa, lekòl toujou fèmen, plaj, diskotèk, bar, restoran, depi se aktivite an plen è, gym, depi se bagay ki, ebyen, rasanble anpil moun, ebyen, gouvènman eta Florid, yo fèmen tout sa yo. Fòk nou presize, aprè ke gouvènè eta Florid la, Ron DeSantis, te refize. aprè yon semèn pou l te mete peyi, anfèt, eta Florid la sou kondisyon sa rele lockdown nan, sou rekòmandasyon, ebyen, responsab, anfèt, otorite federal yo. Ebyen, yè mèkredi a ki te premye avril, finalman, gouvènè a te chwazi, te aksepte pou l te mete eta Florid nan kondisyon lockdown nan. Sa vle di, yo vin yon bagay ki rele safer at home, sètadi ke lakay ou, ou pi an sekirite avèk maladi a. Ensi, li mande pou tout moun kazène yo, e sesi jiska la fen de se mwa davril, jisko 30 avril. DeSantis, gouvènè a presize pou l di, nan pwen sa a, menm si mwen panse ke gen anpil kote nan Florid, to enfeksyon an trè ba, li fè sans pou nou fè mouvman sa a kounye a. Mwen te konsilte avèk moun nan Mezon Blanch yo, mwen te pale avèk Prezidan Donald Trump pèsonèlman, e nou te fini pa konkli, jisteman, fò nou ta pran apwòch sa a ki se lockdown, fè tout moun rete lakay yo. Le Floridien Magazine, edisyon jedi 2 avril 2020. Kòm ou kapab wè, nou toujou nan lari, nou pa nan estidyo nou, e nou toujou nan vil Miramar. Tout bagay fèmen, menm pak sa ou wè ki dèyè do m nan, li fèmen, donk yo pa kite moun rantre nan pak la. N ap kontinye pou nou di w ke jou ki te lendi 30 mas la, gouvènè eta Florid la te refize akeyi pasaje bato kwazyè ki rele MS Zaandam ki te sòti nan vil Buenos Aires, peyi Ajantin, nan dat 7 mas avèk abò li 1800 pasaje. Bato sa a ki se w ap gade la ki se pwopriyete konpayi Carnival, Carnival Cruise Line, te gen abò li nan yon premye tan 586 manm ekipaj avèk 1243 touris ki sòti nan diferan peyi. Depi lè pandemi an eklate a, ebyen pa gen peyi jiska dat ki vle aksepte pou yo kite bato sa akoste lakay yo. Donk tout kote yo te pase, yo refize yo. Bato a ki te sòti Buenos Aires, an Ajantin, li pase Chili, Chili pa kite l rantre lakay li. Le Pewou pa kite bato a akoste lakay li. Lè yo rive Panama, sa te pi grav, piske Panama pa t menm vle kite yo travèse Kanal de Panama a pou yo te rantre Etazini. Aprè anpil negosyasyon, ebyen, bato sa pase prè de 3 jou nan zòn Panama, e finalman yo te voye yon lòt bato ki sòti nan peyi Lawoland, alò, yon bato ki anrejistre nan peyi Oland, men ki te sòti Meksik, bato sa yo rele l Rotterdam, ebyen, bato sa a te vin ravitaye, sètadi ke li te vin pote manje, dlo, medikaman ke moun sa yo k ap soufri abò bato Carnival, Carnival Cruise la, ebyen, li te pote tout jan de bagay sa yo pou te kapab epole moun yo. E tankou nou ta di, aprè plizyè jou de negosyasyon, donk, finalman, yo te kite bato a travèse, e lòt bato ki sòti o Meksik lan te oblije akonpaye l. Men lè bato a te rive lendi maten nan zòn nan Fort Lauderdale, sa rele Port Everglades la, ebyen otorite sou rekòmandasyon gouvènè Ron DeSantis, ebyen otorite Fort Lauderdale yo pa t kite bato a akoste. E jiska prezan n ap pale avè w la, jodi jedi 2 avril la, e sitiyasyon an toujou difisil, moun yo toujou abò bato a, e yè, e o kou de yon konferans de près nan palè, e nan White House, Prezidan Donald Trump te oblije fouye bouch li nan bagay la kote l di ke li menm, e li pral eseye fè sa ki bon pou nou, lè l di nou an, li di pale Etazini e pou limanite, li te di ke li pral rele gouvènè eta Florid la ki se yon repibliken parèy li, paske li gen trè bòn relasyon avè li, e l te di li pral pale avè l yon fason pou wè si yo ta kite moun yo desann Fort Lauderdale. Men fò n di w ke gen plizyè moun ki te pale, genyen majistra vil Fort Lauderdale la tou li menm, li te pale. Men sa k te fè, sa k te yon ti jan choke anpil moun, se deklarasyon gouvènè eta Florid la, Ron DeSantis, li di kareman, ebyen li menm nou pa ka pèmèt nou pou nou kite nou debake koli sa yo, sètadi koli anbarasan sa yo, sètadi ke gwoup moun sa yo ki malad, ki pou vin agrave sitiyasyon an nan Florid la, paske Florid deja gen pwoblèm pa li, e gouvènè a te fè konnen tou, moun sa yo si yo desann la, yo pral koute nou anpil resous, resous ki disponib pou trete moun nan Florida, e l te menm di, pa gen okenn Floridyen abò bato a, men pa la swit, pa la swit, yo pral vin reyalize ke genyen yon koup ki abite Miramar, kote nou ye la, ki nan bato a. Donk, tankou m di w, jiska dat sa a, nan aprèmidi 2 avril 2020 an, moun yo sou bato a, men maten an te gen espwa pou yo, piske kapitèn nan te mande tout moun fè valiz yo, aparaman, gen lè gon negosyasyon ki t ap fèt, aparaman yo t ap pral kite moun yo desann bato a nan pò Everglades ki nan zòn, ki nan vil Fort Lauderdale. Ou. Ou sou chanèl YouTube Journal Le Floridien a lè de pwogram ebdomadè nou, Le Floridien Magazine, edisyon jedi 2 avril 2020. E n ap di w ke maladi kowonaviris lan, se li ki toujou ap okipe aktyalite a patou atravè lemond, nan kominote ayisyèn nan, nan eta Florid, tout kote dan lemond, nan Etazini e menm ann Ayiti. Donk, nou vle di w ke maladi sa, li pa yon jwèt, piske nou te gen chans pale avèk yon nurse, ebyen sa nou di moun ki nan front line lan, sa vle di moun ki devan, k ap viv evenman, k ap viv, k ap deal avèk moun ki atenn de maladi sa a. L ap viv New York depi plizyè ane, ebyen li pral, non li se Marly Charles, ebyen li pral eksplike nou kòman sitiyasyon an ye nan lopital New York kote li baze, kisa l viv, e sitou li pral konseye nou, li pral pale avè nou kòm yon moun ki viv sa k ap pase a pou di nou ke maladi an se pa yon jwèt e men ki prekosyon nou sipoze pran pou nou pwoteje tèt nou. Bonswa tout moun, non pa m se Marly, mwen se yon emergency nurse pou Columbia Presbyterian Allen Hospital nan New York City. M vle fè yon ti pale avèk nou sou pandemi kowonaviris k ap ravaje e patou dan lemond, sitou bò isit la nan New York City. Li vrèman difisil kounya pou nou kapab pran swen moun ki malad yo, paske nou pa gen ase ekipman pou nou pwoteje tèt nou, nou pa gen ase ekipman vantilatè pou nou kapab asiste e moun ki gen pwoblèm respiratwa yo, nou pa gen ase medikaman pou nou kenbe moun ki nan vantilatè yo andòmi, nou pa gen ase bèg pou nou mete kò moun ki mouri yo. E chak jou, yonn nan kowòkè m yo prale lakay yo paske yo enfekte. E nou konnen yo enfekte paske n ap pran swen moun yo, men yo pa gen ase tès pou yo teste nou menm ki travay nan lopital la k ap pran swen moun avèk kowonaviris yo. Cela veut dire que nou gen pou nou ale lakay nou, nou kapab pote l bay fanmi nou e pote l bay kominote a. Se pou sa li enpòtan lè yo di nou rete lakay nou, pa sòti si nou pa absolutely have to be out. Si nou pa gon urjans, si nou pa gen pwoblèm ki fè nou pa ka respire oubyen pwoblèm kadyak ki pou fè nou al lopital la, tanpri rete lakay nou, se fason sa nou kapab ede pou nou kapab ralanti viris la sou kous li. As of jodi a, gen plis pase 217 000 moun ki gentan gen viris la. Sa yo se moun yo teste e gen plis moun ki pa gen sentom ki gen viris la. Se sa k fè li enpòtan lè yo di nou rete lakay nou epi kenbe social distancing, quarantine tèt nou si nou vini nou gen lafyèv, si nou santi nou fatige e ke n ap touse. Si ou gen lafyèv sèlman, pa vini lopital la paske yo ap ba w Tylenol avèk fluid epi yo voye w lakay ou. So, si ou gen lafyèv la, ou rete lakay ou, ou pran Tylenol, ou pran fluid, ou pran te pou w kapab desann lafyèv la, men pa vini lopital la paske non sèlman se senp tretman n ap ba ou, men ou kapab sòti avèk plis ke sa ou te antre. Tanpri, rete lakay nou, pran swen tèt nou, pran swen fanmi nou, pran swen kominote a. Nou sot tande nurse la, ebyen yon moun m kapab di se yon aktris, yon moun ki nan front line lan, k ap gade kòman bagay yo ap pase nan yon eta, sa nou rele kote epicentre maladi an ye a, Marly Charles ki sot pale avèk nou la, men m ap di nou ke nou te gen chans jwenn yon temwanyaj de yon lòt yon konpatriyòt ayisyen, yon moun ki trè koni nan kominote ayisyèn nan, non li se Dick César, anpil moun konnen sou non César, se yon pwomotè de mizik, de sware dansant nan sid Florid la, ebyen misye, nan moman n ap pale la, misye lopital, misye enfekte pa maladi an, e misye pral pale avè nou pou l di nou kòman depi chanm lopital kote li ye a, nan konte Broward, se pa yon jwèt li ye, li serye, e li menm, Dye mèsi, li te pran devan, lè l te santi l pa t byen, pou l te al teste, e tès la te revele li pozitif, e depi lè sa yo kenbe l nan lopital la, moun pa ka vin wè l, donk an nou swiv ansanm, mèdam e mesye. Gen anpil moun ki te tande dènye ti videyo m te poste a. Dènye ti videyo m te poste a, gen anpil moun ki te tande l. So, epi, bon, gen ki te panse se te jwe m t ap jwe. Yon jou m te leve, m te mande tout moun konsa ke m te di a bon, peyi a se yon gran peyi li ye, maladi pa tonbe sou pye bwa, konprann, maladi se sou kretyen vivan li tonbe. Si nou gen posiblite yo mande nou pou nou al tested, to go tested, so nou ka al fè l, al fè l. Si nou pa, si nou santi nou anfòm 100 pou 100, ok, li pa yon pwoblèm nou pa vle al fè l, nou pa al fè l. But, li ta toujou mye pou nou al fè l si nou kapab, si nou gen obligasyon pou nou al fè l, al fè l. Pito n al fè l. Paske mwen menm m te leve, vrèman vre m t al fè tès pa m nan, pou se pou covid 19, kowonaviris, konprann, covid 19, se pou li. So, m te leve m t al fè l. Epi kote ke m t al fè l jou sa, le jou, m fè 6 zèdtan nan liy. M te fè l. Konprann, paske se gouvènman an ki te mete plizyè kote pou moun t al fè tès sa a. Epi yo te di m y ap ban m rezilta a nan 4 a 5 jou. Kounye a, mwen menm, m ale nan lopital ki bò lakay mwen dirèkteman. Lopital bò lakay mwen an, nan 2 zèdtan, yo ban m rezilta a. Nan 2 zèdtan, yo di m, ah, you know what, Mister Caesar? So we have a bad news for you. I said, okay, what it is? Yo di m, so I'm positive. M di, ok. Yo di m, piske yo wè m pozitif nan rezilta a, so yo p ap ka kite m ale, se prensip maladi sa, se yon maladi ki trè, trè, trè fouran sou moun li ye, ke yo pa ka kite pou yo rekonèt ke yon moun genyen l, pou yo kite moun nan kite lopital la. M di yo m pa gen pwoblèm, yo kenbe m, yo ospitalize mwen, so yo tou ban m yon chanm kote, yo tou ban m yon chanm, kote chanm sa tou yo tou mete ke moun pa ka vin wè m, m pa ka wè moun, sèl moun m kapab wè, Se sèl nurse kap banm treatment yo avè doktè kap vin wèm yo sèlman m ka wè aprè sa m pa ka wè pèsonn. So ou wè m te gen rezon. M te gen rezon m t al teste se ke yon moun ou pa janm konnen. Lè m te di yon moun konsa ke ou pa janm konnen on ne saura jamais al pran tès ou, ou pa janm konnen. Paske l ap pi bon pou ou si w vin konnen. Si w konnen yon bagay Tout ou konnen ke ou gon maladi pi bonè sou ou menm, ke apre wap vin konnen sa nan long term nan, apre yon pakèt tan wap vin konnen sa, epi ou pat konnen bagay la gendwa vin gentan fè seri de efè sou ou, ou pa menm konnen menm. So, seta vle di ke mwen menm m te pran sa o le plus vite possible. M t ale vrèman vre, yo fè tès pou mwen, epi yo ban m rezilta menm kote a, epi kounye a ke wi, m wè m genyen l, so which is kounye a la ke ki pi bon pou mwen, li pwoteje pitit mwen, li pwoteje fanmiy mwen, konprann, li pwoteje lòt moun ki vin soti kòm kòm si m te kab di w, m te ka lakay la la m genyen l, epi m pa konn sa. Konprann? Epi pitit mwen toujou ap moute desann vin nan chanm tou vin di konprann? Konn timoun menm lè yo gen chanm pa yo, yo ta renmen bò kote papa yo, papa yo, donk yo ta renmen di papa a, konprann? So, kounye a la vin pi bon pou mwen, kounye a m vin sekirize timoun yo, m ba timoun yo vin jwenn yon avantaj, yon avantaj ke, ke, kote ke yo menm yo pa genyen l. Pandemi kovid 19 la deranje anpil aktivite, e kote ke ekonomi atravè lemond ebyen sa tonbe. Etazini kote nap viv la ebyen bagay yo desann nèt puiske pi fò antrepriz fème paske yo mande moun yo pou ret lakay yo, donk Nan sans sa, anpil moun pèdi travay yo. Men gouvènman federal se nan yon peyi responsab, donk yo vini a sa yo rele yon, sa yo rele Coronavirus Stimulus Package. Se yon bill yo vin avè l yon fason pou yo ka vin an èd finansyè avèk fwaye nan Etazini, moun ki rezide an Etazini, moun ki p ap travay piske fò yo fè fas a bill yo, fò yo peye, fò yo manje, fò yo take care timoun yo. Donk yo vini avè li. E nan sans sa, E wikenn dènye a, Prezidan Donald Trump te siyen bil lan. E daprè bil sa a, fwaye yo pral resevwa lajan, gen moun ki pral resevwa chèk. E pou nou ka byen konprann coronavirus stimulus package an, nou te fè apèl avèk yon ekonomis ki se mesye Wesly Laurent ki pral eksplike nou an fonksyon de nonb de moun ki nan yon fanmi, konbyen kòb chak fanmi ap resevwa. Donk, Coronavirus package la, li pèmèt tout sektè ekonomi an pou benefisye. Pa egzanp ke gen yon pakèt bann konpayi, pa egzanp ke pwogram la mete de kote prè de half billion dollars. Half billion dollars la, non, I would say half trillion dollars pou biznis yo. Gen biznis ke y ap ba yo grant, gen lòt biznis ke y ap prete yo kòb garanti, ke bank yo ap prete yo kòb garanti par le federal gouvènman, epi yo p ap peye okenn enterè. Moun ki gen small business yo, patikilyèman moun nan kominote ayisyèn yo, gouvènman gen yon enstitisyon ki rele Small Business Administration, SBA, SBA ap prete nou kòb, gen yon aplikasyon pou ke nou fè online. M ankouraje nou pou ke nou wè yon moun ki konpetan, patikilyèman yon avoka, yon CPA menm jan avè m, paske nou gen pou nou prezante financial statement nou. Lòt avantaj ke coronavirus stimulus package la bay, se ke pou tout taxpayer, patikilyèman mwen menm avè nou, y ap voye yon chèk ban nou. Donk, si ke w single ou selibatè, ou fè 75 000 dola ou omwens, w ap resevwa yon chèk de 1200 dola. Donk, si ke w fè 80 000 dola, 90 000 dola, 95 000 dola, w ap resevwa yon chèk mwen de 1200 dola. Men si ke w single, ou fè, ou selibatè, ou fè yon chèk, ou gen income 99 000 dola, pwogram lan phase out, ou p ap resevwa anyen. Lè ke m di income lan, m vle di ke AGI, Adjusted Gross Income. Se parametè sa ke IRS itilize pou ke l detèmine konbyen kòb ke w fè. Kounye a, si ke w marye, swa ke avèk madanm ou, mari w ou patnè w, ou fè 150 000 dola ou lès, w ap resevwa yon chèk 1200 dola. Si ke w fè 160 000, 170 000, 190 000, chèk ke w ap resevwa la ap mwens. Men si ke conjointly, ou fè 198 000 dola ou plis, pwogram lan phase out, ou p ap resevwa anyen. Si toutfwa ke w gen timoun, si ke w single, ou fè 109 000 dola ou lès, w ap resevwa 500 dola pou chak timoun yo. Si ke w marye, ou fè 208 000 dola ou lès, w ap resevwa 500 000 dola, w ap resevwa, eskize, w ap resevwa 500 dola pou chak timoun yo. Men si ke w fè plis ke 208 000 dola, pwogram lan phase out, ou p ap resevwa anyen. Yo kritike package la, se ke de konsè avèk Federal Reserve, Chairman Jerome kounye a, li deside pou ke li mete to denterè bank yo kapab prete antre yo menm 0 pousan. Nou konnen ke bank yo kounye a la, yo pral prete kòb nan men Federal Reserve a prèske 0 pousan. Bank sa yo ap gen anpil kòb lakay yo, yo p ap ban m, yo p ap prete m 5 kòb, yo p ap prete w 5 kòb. Ki moun ke yo pral prete kòb? Se gwo konpayi yo. Sa ke konpayi yo pral fè? Konpayi yo pral pran kòb nan men bank lan, petèt a 1 ou 2 pousan, epi konpayi yo pral refinanse bonds yo ou obligasyon yo ke yo te issue il y a 5 ans, 6 ans, 7 ans a 8 pousan. Sa vle di ke si ke w te gen ou menm antanke endividyèl, si ke w te gen yon mortgage a 6 pousan, epi to denterè a vin desann, ou refinanse a 2 pousan, sa vle di ke w genyen. Donk, ou fè sa avèk kòb ou, men konpayi yo menm, se pa avèk kòb pa yo ke yo pral refinanse bonds yo, obligasyon. Yo pral fè l avèk taxpayer money. Donk, se poutèt sa ke nou wè ke, an gwo, coronavirus package la, li plis ede gwo konpayi yo, who is, ki too big to fail ke nou menm. Donk, nou vrèman konprann ke sistèm kapitalis la, li pa vrèman ede, li pa vrèman pwoteje small taxpayer, small individual like you and I. Nou sot swiv ekonomis Wesly Laurent ki sot pale nou de stimulus package lan, coronavirus stimulus package lan, e konbyen kòb fwaye yo ap resevwa an fonksyon de konbyen moun ki nan fanmi an. E nou prale kounye a pou nou ke gouvènman lokal yo, ebyen, yo pran swen nan mezi yo kapab de rezidan yo. E nan sans sa a, ebyen, yè mèkredi premye avril lan, City, vil, gouvènman City Miami te òganize sa rele yon food distribution, kote ke yo te distribiye manje, pwodui frèch bay rezidan nan vil North Miami, nan vil Miami, padon, e kòm ou konnen, Miami, sitou katye Little Haiti, se kote gen anpil Ayisyen, donk anpil manm nan kominote a te patisipe nan distribisyon sa a. Madam. Sandy Dorsainvil ki se responsab, direktris egzekitiv de sa nou rele Little Haiti Cultural Center, ebyen li te patisipe nan mouvman sa, li pral esplike nou kòman sa te pase e sitou li pral pwofite okazyon an pou li fè dè anons k ap trè benefik pou kominote a, donk pou kominote ayisyen nan Sid Florid la ta patisipe. An nou swiv ansanm. Non m se Sendy Dorsainvil. Nan move moman sa a ke nou tout ap pase a, mwen gen enfòmasyon ki ka ede nou. Demen vandredi, 3 avril, vil North Miami ap ede sitwayen ki abite nan North Miami avèk manje. Y ap bay pwodui alimantè nan depatman polis yo a. Adrès la se 700 Northeast 124 Street. 700 Northeast 124 Street. 4 avril, vil Miramar ap bay manje nan Anson Sports Complex. Adrès la se 108 01 Miramar Boulevard. Midi pou 2 zè. 21 avril, vil Miami ap bay manje nan Manna Event Complex. Adrès la se 2217 Northwest 5èm Avenue. 10 è pou 1 è. Finalman, 23 avril, Notre Dame de Haïti ap bay manje 10 è pou 1 è. Adrès la se 110 Northeast 62nd Street, 110 Northeast 62 Street. Pa bliye, tout manje k ap bay ap bay nan machin. Nou mande tout moun pou chanje pou yo netwaye kòf machin yo, pou yo vini nan lokasyon an anndan machin nan. Pa desann machin nan. Lè w rive, ouvri kòf machin nan. Staff vil la ap mete manje yo pou ou nan kòf machin nan and w ap ka kondwi pou w ale. Lòt enfòmasyon m ta renmen ba nou, si nou gen biznis ki gen pwoblèm and nou ta renmen aplike pou grant, pou èd pou biznis la, nou gen dwa ale to the Little Haiti Relief Fund ke Metro One ap fè. Ou ka ale nan metroone.com pou plis enfòmasyon. Y ap bay grant pou biznis ki nan Little Haiti. Y ap bay 500 jiska 2500 dola. Nou also ka ale nan Small Business Administration pou nou aplike pou grant or loan pou biznis yo. Mèsi tout moun. N ap konkli pou nou di w ke jounen mèkredi ki te premye avril lan, se sa yo te rele Census Day, sètadi ke jounen de resansman. E se ofisyèlman jou sa ke census lan kòmanse nan tout peyi Etazini, malgre ke gen kriz la. Nan sans sa, gen yon gwoup Haitian American, timoun pitit paran ayisyen, men de pwofesyonèl pou laplipa, yo reyalize yon spòt de sansibilizasyon pou yo mande manm nan kominote ayisyèn nan pou yo patisipe e nan spòt sa, yo eksplike poukisa li enpòtan pou tout moun nan kominote ayisyèn nan patisipe nan census la san pè, san krent, menm si ke yo pa legal nan peyi a, men depi y ap viv nan peyi a, yo fè pati de yon fwaye, fòk yo patisipe. An nou swiv ansanm bèl spòt sa a, e jèn sa yo reyalize pou nan okazyon joune census 2020 an. As Haitians in the community, Ayisyen nan kominote a, we deserve to have our voices heard too. That's why the Census 2020 is so important. Count every single person who lives in the house. No law enforcement agency can access your information. The census is safe and confidential and will not be used against you. Ou pa bezwen pè menm si ou pa yon citizen. Si ou gen TPS, si ou pa gen papye, kèlkeswa li ye a, ou dwe konte tou. The census impacts us all. It determines our representation in Congress and how funds are spent in our community. I count, you count, we count. Ayisyen konte tou! Vwala, medam e mesye, se la n ap mete yon bout a edisyon jounen jedi 2 avril 2020. Kòm ou kapab remake, se nan lari nou fè edisyon sa, nou fè tout sa nou kapab pou nou pote kontni sa ba ou. Akoz de kowonaviris lan ki mobilize tout aktyalite a, donk pa gen vi sosyal, pa gen vi ekonomik, pa gen vi politik, menm lavi spòtiv sa n'existe pas. Kòm ou kapab wè nou nan pak la, la pak la blanch. Donk, nou fè tout sa n kapab pou nou pote kontni pou ou. Se vre, kontni an pa anpil, men lesansyèl nou pote sa nou panse ki de kalite pou ou. N ap di w, ou menm ki deja pran plezi pou, ebyen, swiv edisyon nouvèl sa chak jedi, n ap di w mèsi. Men si sa enterese w pou ta sipòte nou, fè chanèl la mache davantay pou n ka gen plis moun ki abòne a chanèl la, enben mwen envite w pou w pataje videyo a e poukwa pa mande zanmi, fanmi pou yo kapab pou yo kapab pran menm randevou sa ke ou kòmanse pran avèk nou chak jedi pou yo enfòme yo de tout sa k ap pase nan Etazini, anfèt nan dyaspora ayisyèn Etazini avèk yon fokis toutafè patikilye sou le sud de la Floride kote gen yon fòt konsantrasyon de moun dorijin ayisyèn k ap viv lan eta Florid la. Non mwen se Dessalines Ferdinand, m ap priye nou pou nou rete sen, pou nou pran swen tèt nou, tankou tout spesyalis yo di, si nou pa bezwen pa pran lari, paske nou menm pèsonèlman, nou pa al eseye pale a moun, piske se trè danjere pou n al pale a moun nan, non sèlman nou pa vle moun nan panse mal, si nou enfekte nou ka enfekte moun nan, e si toutfwa moun nan enfekte, li ka enfekte nou. Donk, tout moun an ti jan rete aleka pou yo, ebyen, fè konvèsasyon. N ap di mèsi a tout moun, tout pwofesyonèl ki te patisipe nan edisyon sa avèk nou. Randevou semèn pwochèn pou yon lòt edisyon konsa sou chanèl YouTube Journal Le Floridien. Isi, Dessalines Ferdinand, depuis la ville de Miramar. À jeudi prochain. Le Floridien Magazine se yon randevou chak semèn sou chanèl YouTube jounal Le Floridien pou enfòme w sou tout aktyalite nan kominote ayisyen Florid la. Se yon bilten enfòmasyon pou w konnen tout sa k ap pase nan zafè politik, kilti, spò, edikasyon ak sosyete. Le Floridien Magazine se enfòmasyon nan bon ti mamit, san fòs kote pou w rete konekte ak kominote ayisyen Florid.